Bondye beni ankò yon lòt fwa, presye frè nou, sè nou byeneme, presye zanmi nou yo de partou, e presye oditè, oditris nou yo. Nou salye w nan non presye Sovè Jezi Kris nan presye maten sa. Ou menm k ap tande nou kèlkeswa andwa w ye, si w ap tande nou nan maten, ou beni avèk yon gran bonjou, si w ap tande nan aprèmidi, ou beni avèk yon gran bonswa. Se frè w ankò, Louis Saint Noël, sèvitè de Dye, pa la gras de Jezi Kris ki antre lakay ou pou nou pale de konsekans peche nan jaden Edenn, ki kote l pral mennen nou, e kisa peche sa a reprezante pou limanite jodi a. Ebyen, se konsa nou wè nan Jenèz chapitre 3, nou wè lòm tonbe nan jaden an. Aprè lòm fin tonbe, nou wè nan Jenèz chapitre 4, nou wè vrèman konsekans peche sa a. Peche sa a, nou pral wè fwi peche a nan Kayen ki pral touye frè l ki rele Abèl. Ebyen, nan chapitre 5 la, nou konnen mo kle chapitre 5 la, nan Jenèz, ke se Adan avèk Èv ki pral fè yon pitit ki pral ranplase Abèl. E sa sa vle di ranplase Abèl? Ranplase Abèl, e ki se Sèt, ebyen, nou pral wè, e se nan menm jeneyaloji Sèt, se la Mesi a pral sòti, ki se Jezi Kris. E kòman pou n eksplike w sa? Ebyen, nou pral wè nan Jenèz chapitre 6, e yon pasaj ki trè, ki mete anpil moun nan konfizyon. E repons la nan Bib la. Nou pral wè mechanste lèzòm, ebyen nou pral wè pitit gason Bondye yo pral wè pitit fi lèzòm yo bèl, ebyen yo pral antre nan youn pral konn lòt, yo pral rantre nan relasyon, ebyen piske pitit gason Bondye yo, nou pral wè, pa bliye Bondye te di nan Jenèz chapitre 3 vèsè 15, l ap mete inimitye antre fanm nan avèk sèpan, ebyen, nou pral wè, piske pitit gason Bondye yo pral rantre an poupale e fòme yon fanmi avèk pitit fi lèzòm, ebyen, kisa nou wè? Nou wè pitit fi lèzòm se desandans Kayen, ebyen, nou wè pitit gason Bondye ki se desandans Sèt. Ebyen, piske Bondye pa vle pou sa te kontinye konsa, ebyen, Bondye pral di lòm dwe fèt pou yo dire 120 an. Ebyen, nou wè 120 an sa a, de manyè senbolik, e nou pral esplike kisa sa vle di, e nou pral jwenn pli devan Noye. Noye ki se yon òm ki jis devan zye Bondye, ebyen, li pral fè 120 an l ap preche levanjil sou zafè delij la.